Se toujou yon gran plezi pou nou pou n salye w, ou menm ki chwazi fè nou konfyans pou nou pote plis konesans pou ou chak jou sou zafè mizik. Pa bliye, objektif kou sa yo se sou akò. Nou pral pale w de akò 4 son yo, ki se tetrad, kòman w ka fè yo pa metòd woutin. Ou menm ki pa t ko gade leson nou te bay sou akò 3 son yo nan pyano a, kòman w ka fè yon akò majè, minè, diminye e menm ogmante tou, kòman w ka fè yo nan pyano a san w pa bezwen te konn fòmil yo, tou sa, menm si w pa t fè sòlfèj, kòman w ka fè akò sa yo, al gade videyo sa pou w ka konnen akò 3 son yo. Paske akò nou pral pale w la yo ki se akò setyèm, majè setyèm, minè setyèm, diminye 7 avèk minè 7 mwens 5, yo tout y ap fòme ak baz akò 3 son yo. Sa vle di w ap toujou bezwen triyad la, epi pou w ajoute katriyèm son ki pral fè l swa setyèm majè setyèm oubyen minè setyèm, minè majè setyèm nan, tou sa, ou konprann, diminye 7 oubyen minè 7 mwens 5, dakò? Ou pral konn, nou pral aprann ou konnen ki son w ap gen pou w ajoute sou akò triyad ou a pou l ba w youn nan akò sa yo, dakò? Paske si w bezwen akò minè 7, fò w gen triyad minè a dabò. Si w bezwen majè 7, fò w gen majè. Si w bezwen setyèm, fòk ou gen majè. Si w bezwen diminye 7, fòk ou gen triyad diminye a. Si w bezwen minè 7 mwens 5, fò w toujou gen diminye a ankò. Ou konprann? Se sa k fè l enpòtan pou ou menm ki potko gade akò 3 son yo, pou w al gade akò 3 son yo, se vrèman enpòtan. Depi w pako gade videyo sa a, al gade l, videyo sa ki pale de kòman w ka fè nenpòt akò 3 son nan piyano a san pwoblèm. Depi w sou piyano a, kòman w ka chache akò a. Dakò? Ok. Pou akò 4 son yo, n ap pale w de setyèm epi majè setyèm nan videyo sa. Diferans nou pral fè antre yo. Akò majè setyèm, se pa menm avèk akò setyèm, dakò? Pafwa gen mizisyen ki pa ka fè diferans la ant setyèm epi majè setyèm. Ebyen depi w fin gade videyo sa a, ou pap gen pwoblèm ni pou fòmil teyorik pou akò sa yo pou fè diferans lan, epi tou ni teknik pou fè yo nan piyano a tou. Menm jan tout moun ki jwe gita yo gentan konnen, ki gade videyo m te bay sou gita sou akò sa yo, yo pa bezwen te gen teyori pou yo al fè akò sa yo, dakò, pou yo te fè sòlfèj pou yo fè akò sa yo nan gita. Nou ba yo teknik pou yo fè akò sa yo nan gita. Se konsa tou w ap aprann yo nan piyano. Men avan nou pale de akò yo, metòd woutin nan, nou toujou ba yo yon ti teknik pou sòlfèj. Tankou, kòman w ka ekri akò sa yo si w bezwen yo. Yon akò majè setyèm, kòman li ye? Se yon akò majè m gen, m gen triyad majè m nan ki se tyès majè epi tyès minè, oubyen 1 3 5, selon gam majè, si m chwazi tire akò m nan de yon gam majè, l ap vin ban m, m ap chwazi 1 3 5 k ap ban m akò majè a, oubyen jan m te montre nou nan piyano a, se tyès majè epi tyès minè k ap ban m akò majè a, epi m ap ajoute setyèm degre gam akò m ap fè a sou li. Lè m pale de gam akò m ap fè a, egzanp, si m ap fè akò de do majè 7, m ap itilize gam de do. Si m ap fè sòl majè 7, m ap itilize gam de sòl. Sa vle di si m ap fè yon sòl majè 7, m ap fè se sòl majè k ap ban m sòl si, re, epi m ap ajoute fa dyèz ki se setyèm degre nan gam sòl la sou li. Dakò? Sa vle di setyèm sa m ap ajoute al plase a demi ton a premye a. Ok. Si m bezwen do majè setyèm tou, m ap fè se do majè epi m ajoute si k ap ban m akò de do majè setyèm. Si m bezwen re majè 7, m ap fè se akò de re majè, ki se re fa dyèz la, epi m ajoute do dyèz sou li, l ap vin ban m re majè setyèm. M panse nou p ap gen difikilte pou nou fè yon akò majè setyèm. Yon akò majè setyèm, se yon akò majè plis mwen ajoute 7 sou li, dakò, setyèm degre gam nan sou li, epi li ban m akò majè setyèm. Sa vle di fòk mwen te gen majè a dabò, men gen moun ki konn fè yo, ki retire kèk nòt ladan yo, pafwa yo gen dwa retire kèk nòt nan triyad la. Dakò? Pa egzanp, moun nan konn fè akò sa a, li retire senkyèm degre oubyen li retire twazyèm degre anndan l. Piyanis yo renmen fè sa anpil lè y ap jwe. Oke? Pafwa yo fè akò a, yo pa met anpil nòt nan akò a. Ou gen dwa wè moun nan ap fè yon do majè setyèm la, li sèlman fè do si sèlman oubyen li fè mi si. Oubyen l fè sòl epi si sèlman a men dwat la. Epi nan lòt men goch la, li met yon de nòt oubyen yon grenn nòt tou. Ou konprann? Sa vle di gen sa nan piyano yo fè l anpil. Pafwa moun nan pa kenbe tout kat son an nan akò a vre. Ou konprann? Men n ap gen pou nou wè tout sa yo nèt. Dakò? Men pou kounye a sa w bezwen konnen, fòmil pou yon akò majè setyèm, fòk ou gen yon akò majè epi w ajoute 7 sou li. Dakò? Li vin ba w 1, 3, 5, 7. Dakò? Pou l vin yon akò majè setyèm. Lè m ap ba w metòd sou piyano yo, m ap ekri kèk fòmil pou ou tou, de sa m ap pale w yo, w ap wè yo tou lè m ap ba w metòd sou piyano a menm. Oke. Diferans li gen ant akò setyèm nan. Akò setyèm nan li menm, li se toujou akò majè a m pran, men sa m ap ajoute a se 7 bemòl l ap ye, dakò? M p ap ajoute 7, m ap ajoute 7 bemòl sou akò a, l ap vin ban m akò setyèm. Pa egzanp, si m te bezwen do setyèm, l ap ban m se do, mi, sòl, ki se triyad majè a, epi si bemòl m ap mete nan akò m nan. Sa vle di, 7 m ap ajoute sou yon akò setyèm, pou m ajoute, pou m fè l yon akò setyèm, sa vle di nòt sa a dwe plase a 1 ton pi ba ke premye degre a. Dakò? Sa vle di 1 ton pli ba. Men, demi ton pli ba, l ap ban m majè setyèm. Oke. Nou sot fè sa deja. Pou setyèm, m di nou se 1, 3, 5 epi 7 bemòl, dakò? Se konsa akò m nan ap ye. Oubyen akò majè epi m ajoute 7 bemòl sou li. Nou pral wè kòman nou ka ajoute yo pou nou fè l majè setyèm epi setyèm tou. Oke, men pou kounye a nou bezwen konnen yon akò setyèm, se akò majè a m ajoute 7 bemòl sou li. Si m bezwen sòl setyèm, m ap fè se akò de sòl majè k ap ban m sòl si re, epi m ap ajoute fa sou li k ap ban m sòl setyèm, dakò? Nou te wè sòl majè setyèm, se fa dyèz m mete, men pou sòl setyèm se fa, dakò? Si m bezwen re setyèm, nou wè m ap ajoute do sou akò de re majè l ap ban m, m vin gen triyad majè m nan ki se re, fa dyèz la, epi m ajoute do ki se setyèm bemòl la ki fè m vin gen akò de re setyèm. Pa kont, si se te re majè setyèm m t ap fè, se te do dyèz ki t ap m t ap mete olye de do. Ou konprann? Menm jan tou si m bezwen mi setyèm, se re m ap ajoute sou akò a, paske se re k ap vin 7 bemòl pou gam de mi. Men si se mi majè 7 m ta bezwen, se re dyèz m ap mete. Dakò? M panse nou p ap gen pwoblèm pou sa, pou nou ekri akò yo. Dakò? Pou akò sa yo, nou menm ki pral jwe avèk akò 4 son yo, n ap bezwen mizik tou pou nou pratike avèk akò sa yo. Ou menm piyanis ki ta renmen genyen dokiman pou pratike, paske lè w konn fòmil yon akò, ou konn kenbe yon akò, sa pa vle di ou konnen l pou sa. Men se lè akò a jwe, ou tande l, oubyen tou lè w gen yon melodi ki mande w pou pase akò sa a, ou konnen pou pase akò sa a. Se lè sa a ou konn akò a, dakò? Liv sa a li menm kisa l fè pou ou? Li ede w avèk anpil mizik ki tou aranje. Li gen majorite mizik ki nan Chant d'Espérance lan, ke yo jwe trè souvan yo, li genyen yo ladan l. Kounye a, ou menm ou gen Chant d'Espérance sa a, si w te konn jwe yon chan senp, pi senp ke jan l ye a, ou ka vin gade pou wè ki aranjman nou fè ladan l. Sa se tom 2 a. Men lè w gen toule de tom yo, li pi bon pou ou. Paske si w fin jwe, pa egzanp, ou t ap jwe mizik sa a ki se Grand Dieu, nous te bénissons nan tom 1 an, oubyen Dieu Tout-Puissant, ou t ap jwe l nan tom 1 an, ou ka fin jwe l. Ou wè akò yo trè senp, akò 3 son sèlman ki nan tom 1 an. Lè w vin nan sa, ou pral wè tout pasaj m mete, paske sa gen akò de pasaj ladan yo tou. Ou konprann? Sa vle di gen akò m fè ki gen nòt altere ladan yo. Sa vle di ou ka tou wè ki aranjman m fè ki fè m pa fè menm akò yo, ki akò m vin mete sou li, dakò? Liv sa l ap vrèman itil ou. Sitou pou ou menm ki pral pratike akò 4 son yo, l ap mande fòk ou gen yon dokiman ki gen chan ki aranje konsa, sitou mizisyen legliz yo, kèlkeswa, paske majorite mizisyen yo legliz yo jwe. Ou konprann? Menm nan djaz tou nou konn gen bezwen akò sa yo, gen anpil mizik ki jwe avè l. Lè m ap fè live yo, m pral montre nou kèk mizik ki gen akò pasaj sa yo ka fèt menm si w wè yo pa mete yo nan mizik la. Se paske y ap jwe konpa men yo te ka fè yo. Oke? Men, chan sa a l ap itil nou anpil. Si nou bezwen achte chan sa a, gen plizyè mwayen ou ka achte. Ou ka kontakte m sou nimewo, epi m ap fè w jwenn li. Nenpòt peyi ou ye, ou ka jwenn li swa an PDF, ou a enprime l nan peyi ou ye a, oubyen tou si w ka jwenn li fizikman tou, p ap gen pwoblèm. Depi nou genyen l nan zòn ou ye a, n ap fè yon mwayen pou nou fè w jwenn li. Konsa tou, ou ka achte mizik, ou ka achte liv sa a tou, toujou sou fòma, m ta di w PDF toujou. Tankou dokiman dijital, ou ka achte li tou. Si w genyen, si w konn achte sou kat de kredi oubyen sou PayPal, si w genyen Visa tou, tou sa, ou ka achte yo, liv, dokiman sa yo san pwoblèm. W ap jwenn lyen yo, lyen pou liv, de liv sa yo nan deskripsyon. Ou ka klike sou li pou vizite sit nou an. Si w ta renmen achte lòt mizik tou, w ap ka jwenn tou, swa mizisyen ki jwe gita yo, w ap gen plizyè tablati, gen patisyon san tablati tou ke n mete mizik atis etranje epi mizik atis ayisyen tou. Tankou liv sa depi w bezwen l, ou mèt nan nenpòt peyi ou ye ou ka achte l si w gen PayPal, si w gen kat de kredi oubyen tou lòt fason ankò ou ka gen plizyè lòt fason ou ka achte l sèlman kontakte m epi mwen menm pou m ka fè w jwenn li si w pa ta ka achte l sou sit la an liy dakò. Men vizite sou lyen nou wè nan deskripsyon yo pou nou ka al wè liv sa si nou ta vle achte l ou menm ki Etazini, Kanada ki gen kat ki ka achte l. Ou ka achte dokiman sa. L ap vrèman bon pou ou paske se yon bon liv li ye, li vrèman itil pou mizisyen k ap jwe, ki bezwen fè akò pasaj yo. Dakò? Ann ale, jan m di nou an, kounye a nou pral aprann kèk teknik, woutin pou nou fè akò yo nan piyano san nou pa t bezwen konnen tout sa m t ap di la yo, kòman nou ka fè akò sa yo nan piyano a san pwoblèm. Yon ti teknik woutin kounye a nan zafè piyano, kòman nou ka fè akò sa yo. Si m ta bezwen do majè setyèm, kòman m ap fè l? Pa bliye m te di nou se akò majè a dabò epi m ajoute setyèm nan. M fè do majè, sa e do mi sòl ke m fè la, do majè. Si m bezwen fè l majè setyèm, m ta bezwen fè do majè setyèm, kòman m ap fè akò de do majè setyèm mwen an? M ap fè do majè m nan, epi m ajoute si. Nou wè ki nòt m ajoute a, l plase a demi ton avèk premye a. Ou wè l? Se do, m fè do, mi, sòl, epi m ajoute si. La, m vin gen akò de do majè setyèm mwen an, ki se si a m ajoute ladan. Dakò? Ou wè l plase a demi ton avèk nòt fondamantal akò a. Ou wè? Do, epi m ajoute si la. Li vin do majè setyèm. Dakò? La a, men do majè setyèm mwen. Menm si akò de do te ranvèse, m te ranvèse akò a pou moun ki konn fè ranvèsman yo byen. Men nòt m ap ajoute a, se tonik la m ap toujou gade. Ou wè, nòt prensipal la se do, ebyen men si a. Ou wè, li vin kenbe konsa kounye a. Do majè 7 mwen an. Ou wè, paske nòt m ap ajoute a, li dwe plase a demi ton avèk nòt prensipal akò a. Konsa tou, si m te ranvèse akò de do a yon lòt fason, Konsa, m te fè mi, sòl, do. Ou wè sa m ap ajoute a, men li. Ou wè l? Fòk li plase a demi ton avèk premye a. Kèlkeswa jan w te ranvèse yon akò tou, ou bezwen konnen kiyès ki nòt prensipal akò a. Dakò? Pou w ka konnen kòman pou w ajoute. Paske sa w pral ajoute a, w ap teni kont de nòt prensipal akò a pou w ajoute l. M panse ke nou pap gen pwoblèm pou sa, paske majorite nan nou, nou te fè, si nou te gade sou 3 son an jan m di nou an, videyo a sou akò 3 son, nou pap gen difikilte pou nou wè nòt fondamantal akò yo, paske nou te fè tout an eta fondamantal. Ok! Apre sa, lè w ranvèse yon akò, ou dwe konn ki nòt ki nòt fondamantal li pou w ka ajoute nòt w ap ajoute a pou fè l yon akò 4 son pa rapò avèk premye degre a. Si m bezwen re majè 7, m fè akò re m dabò, padon, konsa. Si m fè akò de re majè la, m di m bezwen fè re majè 7, men nòt m ap ajoute sou li a, se do dyèz la. Konprann? Ou wè, se re, fa dyèz, la, epi m ajoute sou nòt, sou akò m nan, li vin ban m re majè 7 la la. Ou wè, se do dyèz la. Li plase a demi ton avèk re a. Li vin ban m re majè setyèm. Konsa tou si m te ranvèse akò de re a, kèlkeswa m te kenbe l konsa, la, epi m te met fa dyèz la isi konsa, men nòt la, ou wè. Sa vle di nenpòt jan w ranvèse akò a, ou ka ajoute majè 7 la ladan l, w ap teni kont de nòt prensipal la pou w ajoute l. Konsa tou si m ta bezwen sòl majè setyèm, m fè sòl, epi m ajoute fa dyèz sou akò a, ou wè, li vin ban m sòl majè setyèm. Nenpòt akò w bezwen. Si m bezwen si bemòl majè 7, men si bemòl, m fè akò de si bemòl majè, epi men nòt k ap fè majè 7 la. Grenn sa a m ap ajoute ladan l, ou konprann? Men li, k ap fè l vin si bemòl majè 7. Sa vle di m ap ajoute la, m ap ajoute ladan l. Se la m ap ajoute ladan l. M ka ajoute la a anba isit, ou konprann? Sa vle di si m pa vle met si bemòl, si m pa vle ajoute la, pa egzanp la nan bò sa nan akò m nan, m ka annik mete, m kenbe si bemòl mwen, epi m ajoute l bò isi pito la. Oubyen, se lè w jan m ranvèse akò a, m ajoute l yon lòt kote. Sèlman, depi w gentan kenbe l an eta fondamantal, ou gentan wè se nòt sa k ap fè l majè 7, ou ka ajoute l nenpòt kote w vle, nenpòt jan w te ranvèse akò a, ou ka ajoute nòt la. Ebyen ou menm nenpòt jan w ta ranvèse akò sa a tou, ou ka toujou kenbe menm nòt sa a pou mete l, pou ajoute l sou li. Dakò? Pou majè setyèm nan. Lòt fason, kounye a pou mizisyen k ap jwe, m pral ba nou ti teknik lè n ap jwe pou nou fè akò majè setyèm yo, m te di nou, nou ka fè akò majè setyèm sou premye degre epi katriyèm degre. Lè sa a ou p ap gen nòt etranje rantre nan gam w ap jwe a. Men kounye a, sa ka rive tou, ou gen yon mizik ki aranje, se nan chan m sot montre w la, w ap wè genyen akò m di w la, gen lòt akò k konn majè 7 tou, men yo gen nòt etranje ladan yo. Se jis pasaj m ap fè pou m al sou yon lòt akò m ka fè l, dakò? Sa a, n ap wè sa. Men, si w ap jwe nan gam majè, ou gen 7 nòt gam nan, ou pa vle rantre pyès nòt altere, se sèl akò sa yo ka fè majè setyèm, dakò? Se premye a katriyèm nan. Kounye a, kòman m ka fè l lè m ap jwe nan yon gam? Si m ap jwe nan yon gam majè, depi w wè m bezwen premye degre a majè setyèm, gen anpil mizisyen ki konn fè sa m di nou, ki pa met anpil nòt nan akò yo. Depi m fè twazyèm degre a pa premye a, li egal a premye a majè setyèm. Pa egzanp, si m ap jwe an do, m bezwen do majè sèt, m fè mi minè a mi sa, epi m fè do la, li egal a do majè sèt la. Wè, gen anpil mizisyen, se konsa yo jwe. Pafwa ou gen dwa wè mizisyen ap jwe, ou wè l ap fè akò yon fason, ou pa konprann. Sa akò l kenbe, se sa l fè. Li pa met tonik yo nan men dwat la. Ou konprann? Se konsa l fè. Ebyen, si w te konn jwe sou gam majè, ou ka fè sèt akò gam majè yo. Li byen fasil. M pral ba w tout teknik ni lè m ap pale w de minè sèt. Ki akò w ka mele ansanm pou fè akò k ap egal ak yon akò kat son? W ap aprann tout sa. Men pou majè sèt la, la n ap pale w de li. Kote ke, depi m bezwen premye a majè setyèm, m fè twazyèm degre a pa premye a. Premye a, m peze yon grenn a men goch. Ou konprann? M peze yon grenn nòt la. La, m di sa se do majè sèt m fè. W ap wè se mi minè m gen la, epi la m gen do. Li egal avèk do majè setyèm. Dakò? Menm jan tou si m t ap jwe nan sòl majè, gam nan sòl majè, m bezwen sòl majè sèt pito, olye m fè sòl majè, paske m di nou nou ka fè majè setyèm sou premye degre a. Kisa n ap fè? N ap fè se si minè, ki se twazyèm degre nan gam sòl la, pa sòl, l ap egal a sòl majè setyèm. Sa vle di nan nenpòt gam ou t ap jwe, depi w konn twazyèm degre a, se minè li ye nan gam nan, lè w ap jwe nan gam majè, se prensip gam majè sa, men ou ka fè twa a pa premye a k ap egal avèk premye a majè setyèm. Sa vle di gen anpil mizisyen se konsa yo jwe. M konseye nou, nou menm piyanis ki poko jwe konsa, eseye aprann jwe konsa. Tande byen sa m di nou an, kòman nou ka fè yo pou nou itilize sistèm sa. Paske gen anpil piyanis se konsa yo jwe, si se dwèt yo ap gade pou wè ki akò yo fè, ou p ap janm ka wè ki akò yo fè. E pa sèlman ranvèse yo ranvèse akò yo non. Yo pa mete tonik yo nan men dwat la. Yo pa souvan mete tonik yo nan men dwat la. Epi pafwa menm nan men goch la tou, yo konn fè l pa yon lòt akò. Ou konprann? Ki egal a yon akò. Sa vle di lè w ap sonnen konsa, m p ap ba w manti. Se sa k fè w ka wè gen anpil gwoup ki konn ap jwe, ti gwoup zòm, nou ka konn wè sa. Menm si w wè y ap entèprete mizik yon gwoup la, yo fè akò yo vre, men yo pa ka sonnen menm jan ak gwoup la. Pafwa se konn pwoblèm sa yo, jan yo fè akò yo. Ebyen, nou bezwen travay sou sa m di nou an pou nou ka alèz, pou zòrèy nou vin pi bon tou. Lè n ap fè yon entèpretasyon pou nou fè l byen. Konprann? Pou nou entèprete mizik yo byen. Pa bliye sa m di nou an, depi w bezwen akò majè sèt nan gam w ap jwe a, premye degre a ou bezwen fè l majè setyèm, ou fè se twazyèm nan minè, pa premye a. Ou pa bezwen menm met premye a nan men dwat la. Konprann? La, wè. M fè mi minè, m ranvèse l la. Men konsa tou, m te ka fè mi minè m nan konsa. Menm bagay, mi minè pa do. Epi m peze do. La a li egal avèk do majè setyèm. Oke. Pou lòt akò a, se katriyèm degre a. M ka fè katriyèm degre a majè setyèm tou. M te di nou sa. Sa vle di m ka fè katriyèm degre m nan majè setyèm si m ap jwe nan yon gam majè. M ka fè katriyèm degre a konsa. Men l ap vin sizyèm degre pou si m ap jwe nan yon gam minè. K ap toujou ka majè setyèm tou, san pwoblèm. Lè m ap pale nou de gam minè, n ap wè sa. Oke. Katriyèm nan, ki akò m ka mele ansanm, m ka fè fraksyonè k ap vin ban m akò katriyèm nan majè sèt, san m pa bezwen al fè fa majè sèt pou m met tout kat nòt yo nan men dwat mwen? M ap fè se sizyèm degre a pa katriyèm degre a k ap ban m akò katriyèm degre nan gam m ap jwe a majè setyèm. Pa egzanp, si m ap jwe nan gam de do, m fè la minè. M ranvèse l la, m fè la minè avèk men dwat, m fè fa avèk men sa, li egal a fa majè sèt. Men konsa tou, si m ta ranvèse fa, ou wè ki kòman m ta fè l konsa, men fa a nan men sa. Men m gen dwa retire fa a. Ou konprann? La a wè li ban m fa majè setyèm la. M pa bezwen al kenbe fa majè setyèm, pa egzanp, pou m pral goumen pou m met pil nòt, pou m fè fa a konsa, pou m pral mete sa a, ou konprann, m pral met anpil son nan akò, m pa bezwen fè sa, ou konprann? M fè yon la minè la a, epi m peze fa. Ou konprann? Se fa majè sèt m fè. M fè la minè pa fa. Kòman l vin ye? Nou wè, se la minè avèk men dwat, epi fa avèk men goch. Ou konprann? Li ban m akò de fa majè setyèm. Oubyen tou gen mizisyen ki renmen met de nòt nan akò yo. Sa ka rive li met do nan men sa a tou. Li fè l konsa. Pa pwoblèm. M panse ke nou p ap gen pwoblèm paske majorite nan nou pa debitan. Leson sa yo tou se pa pou moun ki fèk kòmanse nan pyano, se moun ki kòman ki gentan fè akò twa son deja yo ye. Dakò? Si w poko fè akò twa son, al gade videyo ki pale de akò twa son nan pyano. Se menm metòd ou wè m ap bay la, m bay pou nou fè akò. Dakò? Pa bliye m di nou, depi n ap fè yon akò katriyèm degre a, nou bezwen majè sèt nan gam nan. Si nou pa vle met tout kat son an nan akò a, nou ka. Dakò? Nou vin genyen se, si m ap jwe nan gam de do, se la minè pa fa k ap ban m akò de fa majè setyèm. Dakò? Se sizyèm degre a m fè avèk men dwat mwen, epi m peze katriyèm degre a avèk men goch. M fè yon nòt katriyèm degre a. Dakò? Konsa tou, si m ap jwe nan sòl, kiyès k ap, m bezwen katriyèm nan mache sèl? Se menm bagay la, se do k ap katriyèm, oubyen se do pa mi, mi pa do, padon, mi minè, m fè pa do. Ou konprann? Sa vle di m fè akò de mi minè avèk men dwat, epi m fè do avèk men goch. Sa vle di lè yon akò fraksyonè, premye sa w wè a, se li k ap avèk men dwat la, epi dezyèm nòt la, se li k ap nan men goch la, dakò? Pa a. Sa ki apre ba a, se li k ap avèk men goch la. Pa egzanp, si w wè yo ekri mi minè, pa, do. W ap fè mi minè a men dwat, epi do avèk men goch. Ou konprann? Sa vle di li pa bezwen yon akò sa w ap fè a men goch la. Ou ka met yon sèlman grenn, yon grenn nòt sèlman. Yo di w mi minè pa do, enben w fè mi minè, w peze do. Ou konprann? Epi akò la gentan do majè setyèm montan mi minè pa do a. Ok, m panse p ap gen difikilte pou nou fè akò majè sèt yo nan gam n ap jwe. Kounye a, akò setyèm, kòman m ka fè akò setyèm? Pou m fè yon akò setyèm, se akò majè a, pa egzanp do setyèm, m ap fè do majè, epi m ajoute 7 bemòl ladan l. Wè, men nòt m ap ajoute k ap fè l do setyèm nan, se si bemòl. Pou l te majè sèt, se sa m mete, pou l setyèm, se sa. Sa vle di nòt m ap ajoute a, l ap plase a 1 ton a premye a. Epi li ban m do setyèm. Si m bezwen re setyèm, m fè re majè dabò, epi m ajoute do. Wè, m sote sa a k ap fè l majè sèt la, epi m vin pran lòt touch ki apre majè sèt la. Sa vle di lè m, ki, m ta di pi ba, 1 ton pli ba ke nòt prensipal la. Si m te kenbe re m nan konsa, sa vle di m ap met nòt sa a, l ap fè l setyèm. Ou konprann? Men pou majè sèt, se sa l t ap ye. Nou te wè sa. Men setyèm nan, ou wè m sote yon touch apre nòt prensipal la, m vin jwenn setyèm nan. Nou p ap gen difikilte pou nou fè yon akò setyèm. Re setyèm, m fè re, wè, m sote sa, m vin peze sa, men re setyèm. M gentan re setyèm nan lontan. De sa yo sèlman, m re setyèm. Si m vle met sa, gen mizisyen sa yo fè. Ou konprann, li gen dwa bezwen yon re setyèm la, li fè sa. Ou konprann? Li pa menm met sa. Konsa tou ka fè sa. Li pa menm met sa ladan l. Ou konprann? Sa vle di li enpòtan pou nou byen aprann sa m ap di nou yo la, nou menm ki poko konn yo, lè n ap jwe, pou nou sonnen yon lòt fason. Dakò? Nan piyano a. Pou akò, si m bezwen sòl 7, m ap fè se sòl, epi m ajoute fa. Ou wè? Men fa a. Konsa tou, ka gen yon mizisyen pa te fè sa, li fè sòl 7. Li ranvèse. M pral eksplike nou sa talè. Kòman nou ka fè sa, menm jan m te pale nou pou do. Men kounye a, n ap gade ki nòt nou dwe ajoute sou triyad la k ap fè akò a setyèm. Se akò a dabò, pa egzanp, m bezwen la setyèm, m fè la, do dyèz, mi, ki se la majè, epi m ajoute sòl. La, m gen la setyèm, dakò? Men si se sa m te mete, l t ap la majè 7. Men piske se 1 ton li ye avèk 1 an, li vin la setyèm. Eseye fè sa pou tout akò ki genyen nèt. Si m bezwen si bemòl 7, m fè se si bemòl majè, epi m ajoute sòl dyèz la k ap ban m, men ou wè l plase a 1 ton avèk premye a. Men premye a, 1 ton. Sa a k ap fè l majè 7, sa a ap fè l setyèm, dakò? Epi l vin ban m akò de si bemòl setyèm. Eseye fè sa pou tout akò nèt. Epi, si w gen kesyon tou sou sa nou di yo, si w gen bagay ou pa konprann, rantre nan gwoup la, jan m di nou sou gwoup WhatsApp la ke nou genyen an, epi poze kesyon w vle. Lyen an li sou paj Facebook nou an. Konsa tou, ou menm tou ki ta renmen rantre nan gwoup la ki pa jwenn lyen an, nan nimewo w wè a, ekri nou di w ta renmen rantre nan gwoup la, paske w ka poze tout kesyon w vle sou gwoup la nèt, kote ke ou t ap gade tèl videyo, gen yon bagay m pale de li, ou gen yon ti dout, ou gen yon akò w pa ka jwenn. Swa ou te bezwen fè setyèm ou pa ka jwenn, epi n ap ba w eksplikasyon san pwoblèm, ou p ap peye yon goud pou sou gwoup la, paske tout konesans enspirasyon bay yo se gratis. Dakò? Vini sou gwoup la, epi vin pran konesans. Ou ka poze kesyon sou sa n ap di la yo. Men travay ou gen pou fè kounye a ou menm, se al fè tout akò yo nèt majè setyèm, al fè yo setyèm tou. Al fè sa nou dwe fè yo nan piyano a nèt, fè tout akò k genyen nèt, tout 12 akò ou konnen k ap genyen k ap majè sèt yo, fè tout, tout 12 sa w konnen k ap setyèm yo, fè tout epi ranvèse yo si w konn fè ranvèsman yo, si w pa konn fè yo tou poze kesyon pou nou ka vin a videyo pou ou. Ok, ki akò ki ka setyèm lè m ap jwe nan yon gam majè, nan yon gam majè? Lè m ap jwe nan yon gam majè m ka fè senkyèm degre a setyèm. Lè konsa m p ap gen nòt altere rantre nan a, nan gam mwen an. Se senkyèm degre a, dominant la, m ka fè l setyèm. Dakò? Pa egzanp, si m ap jwe nan gam de do, nòt kiyès ki senkyèm degre? Se sòl. Ebyen, se sòl la m ka fè l setyèm. Si m ap fè, si m gen yon kote m gen yon sòl majè nan chan an, m ka chwazi fè sòl setyèm. Oke? Kòman m pral fè? M pral fè akò setyèm mwen an, sòl setyèm mwen an nan gam de do, si m bezwen l, m ka fè si. Ki se setyèm degre a, pa sòl. Wè, men si diminye, epi mwen sòl. Wè la, li egal avèk sòl setyèm. Wè, m M pa fè kat nòt la. Men si m t ap fè kat nòt, m t ap fè sòl, si, re, epi fa. Ou konprann? Ebyen, men sa m fè yo, m retire sòl la la, m mete l la pito. Lè sa a, l vin egal avèk si diminye, wè, si diminye, a, sòl. La a, m vin genyen akò senkyèm degre m nan ki setyèm. Ou konprann? Sa vle di, pou gen akò senkyèm degre a setyèm, pandan w ap jwe nan yon gam majè, kisa k ap ba ou l? Se setyèm degre gam nan m pran, ki se yon akò diminye, m fè l, epi m fè senkyèm avèk men goch mwen. Dakò? Sa vle di 7 pa 5, li egal a 5 setyèm. 7 diminye, padon, nou konnen li dwe diminye. M pa bezwen menm di nou sa, m te di nou sa deja. Depi yo e setyèm degre w ap fè nan gam nan, l dwe diminye. Men lè w antre nan kad akò deplasaj ou pral fè, ou ka wè yon moun, yon mizisyen bezwen fè yon apèl a akò sizyèm degre a, li menm fè l setyèm, li menm fè l nevyèm menm. Akò yo di w ki dwe diminye a. Lè w debitan, gon jan yo montre w. Men lè w pwofesyonèl, se yon lòt bagay. Men di w ka wè yon mizisyen k ap fè setyèm degre a la, li fè l menm setyèm menm. Ou konprann? Li fè yon akò majè sou li. E tandike yo te di w sa, men kòman l dwe ye. Ou konprann? Men sa antre nan kad akò de pasaj. Lè n ap fè akò de pasaj, n ap wè sa. Men pou kounye a, ou dwe bezwen aprann jwe 7 nan tout gam yo. Ou konprann? Sa vle di pou m pa gen nòt altere rantre, m dwe fè 7 la diminye. M di nou si nou bezwen 5 la, senkyèm degre a setyèm, se senkyèm nan, se setyèm nan, padon, pa senkyèm nan ki ban mwen. Pa egzanp, si m ap jwe nan gam de re, m ap gen do dyèz diminye k ap setyèm degre. Si m bezwen 5 la, ki se la setyèm, m ap fè se do dyèz diminye pa la. Epi li ban m akò de la setyèm. Yo konn fè akò setyèm sou premye a tou. Byen ke l gen nòt altere ladan l, yo gen anpil mizisyen ki tande akò sa. Menm si w wè mizisyen an poko twò fò nan jwe, men l tande akò setyèm. Pafwa l konn kilè pou l fè yon akò setyèm tou. Lè l pral fè katriyèm, yo souvan itilize yo fè akò setyèm. Pou m gen 1 an setyèm, kòman l ap ye? Se twazyèm nan m fè diminye pa 1 an. Epi l ban m akò de premye a setyèm. Pa egzanp, si m ap jwe nan do majè, m bezwen fè do setyèm, m ka fè mi diminye, mi diminye, epi m fè m peze do a sa. Ou konprann la, l ban m, li egal avèk do setyèm la. Mi diminye pa do, li ban m do setyèm. Gen mizisyen se sa y ap fè. Yo pa pral met pil nòt la pou di yo pral fè do setyèm, ou pral tann yo fè sa, jis pou al wè ki nòt yo fè nan men yo. Non. Gen nèg bon mi diminye la, ou konprann, li gen dwa annik fè sa la, wè, li pa met do ladan l, wè. Mi diminye. Epi, li peze do a sa. Epi lontan li gentan do setyèm, lè w panse ou pral tann do setyèm, ou panse w ap gade dwèt ou, konnen konsa l pral fè, lè w gade ou wè l fè yon akò k sonnen menm jan a sa w t ap tann nan, epoutan e pa sa w te panse al peze. Ebyen se sa yo fè souvan. Nou bezwen aprann sa. Menm pou lòt yo tou, lè n ap aprann nevyèm tou, tou sa, nou gen metòd pou tou sa yo tou. Ou konprann? Men pou kounye a, nou bezwen konnen kòman nou ka fè akò kat son yo. Dakò? Sa vle di si m bezwen yon akò setyèm sou senkyèm degre a, m ka fè setyèm degre gam m ap jwe a pa senkyèm nan k ap egal avèk 5 la setyèm. Pou moun ki konn itilize premye yo, setyèm yo, lè yo pral fè kat, ebyen nou ka fè 3 a diminye pa 1 an. M kwè tout moun ka fè yon akò diminye sou nenpòt nòt ke yo ta vle sou 12 nòt yo, yo ka fè yon akò diminye paske nou montre sa nan piyano kòman w ka fè l. Si w poko gade videyo sa, al gade, mwen konseye w al gade, w ap jwenn anpil konesans ladan l, kòman w ka fè nenpòt akò nan piyano a san w pa menm bezwen genyen sòlfèj. Ou konprann? Se sèlman a touch piyano yo kòman w ka sèvi, kòman distans yo ye pou w jwenn tyès yo pou fòme akò la, se sa, dakò? Ok, m panse gen anpil moun ki jwenn anpil konesans la sou zafè akò setyèm. Gen moun ki te konn fè akò setyèm deja, swa k pa t konn metòd ke nou bay la la. L ap itil ou. Paske gen pwofesè mizik ki pa vrèman itilize metòd sa yo. Pafwa ou konn wè elèv yo fè anpil tan pou yo konprann sa y ap di yo a. Non sèlman yo ka bay elèv la bagay la nan sòlfèj byen, men kou yo rive nan enstriman an, yo gen dimal pou yo bay elèv la yon eksplikasyon ki pou pèmèt yo eksprime sa yo t ap di elèv la nan sòlfèj la. Ou konprann? Sou enstriman an. Ebyen, l enpòtan pataje videyo sa avèk kèk pwofesè mizik ou konnen, yon fason pou nou ka avanse pi rapid, pou elèv yo ka avanse pi rapid a pwogram yo, ou konprann, lè y ap aprann, pou yo ka konn, non sèlman yo fin fè etid sòlfèj la ki pale yo de akò yo, men lè yo sou enstriman an tou, kòman yo ka konprann sa w t ap di yo nan sòlfèj la nan enstriman an. Nou bay li ni pou gita, ni pou piyano tou, sa vle di, tout moun ki swiv videyo nou yo ka fè nenpòt akò sou enstriman sa yo san pwoblèm. Paske menm si w te fè etid sòlfèj, yo te di w kòman akò ap fòme, lè w rive sou enstriman an, si w pa konprann enstriman an pou konn kòman pou fè l nan enstriman an, se kòmsi sòlfèj ou te fè a, li p ap itil ou anyen lè w rive sou enstriman an. Ou bezwen bon eksplikasyon sou enstriman an tou. Men gen elèv, pa rapò anpil tan yo fè lekòl, yo fè anpil pratik, yo vin konprann enstriman an. E poutan, bagay nan kèlke minit nan videyo m yo, ou konn tout akò nèt. Ou konprann? Gen moun ki gen dwa fè 3 zan, 4 an nan lekòl mizik la, li gen dimal pou l fè yon akò. Ou konprann? Si l pa rale fòmil li la pou l ap chache ti grenn nòt. Epoutan, 30 minit pou pi piti nan yon videyo moun ka gade sèlman ou konn fè tout akò ki genyen nèt nan akò sa w bezwen an. Sa vle di li enpòtan pou pataje l avèk lòt zanmi ou konnen k ap gen pwoblèm sa yo. Epi abòne tou, pa gade san w pa pataje. Premye sa w fè, depi w annik ouvri videyo a se pataje l epi abòne. Ou konprann? Avèk renmen paj la si w poko renmen. Men ou menm ki gentan fè tout sa yo, depi w ouvri videyo a, premye sa w fè pataje l plizyè kote ou konnen gen moun k ap renmen sa. Dakò? Ou konnen gen moun k ap tann konesans sa yo. Alò, rete tann kote ke nou pral ba w lòt videyo k ap swiv la, l ap pale w de minè setyèm, minè majè setyèm. Dakò? Nou pral fè diferans pou ou ant akò minè setyèm epi minè majè setyèm.